M salye zanmi yo, nou konnen l deja, se zanmi nou, frè nou. Alò, m ap pataje ti videyo sa avèk tout zanmi m yo, zanmi Facebook mwen yo, zanmi ki Ayiti yo, sa k vwayaje ki pa gen ide rete yo, ki gen ide vini yo. Mesye, m ap di nou sa, mesye, nan lavi, premyèman, m ap pwofite di nou, il n'y a point de sot métier. Donk, se pou m di kisa, toutes les perfections sont bonnes. Sa vle di pa, ou p ap vwayaje pou di monchè m te vle se pou se sou biwo pou m t al travay. Sa vle di depi m pa jwenn biwo a m p ap travay. Non, toutes les perfections sont bonnes. Il suffit de travailler d'abord. An nou dwe travay mesye. Sa vle di mwen m vin la mesye, mezi teren sa n ap gade a se sou kont mwen l ye. M la pou m kontwole bèf yo, vin ba yo manje, vin nouri yo nòmalman. Sa vle di nou menm tou lè nou vwayaje mesye fò n gen objektif. Ou ka rive aletranje ou jwenn se fatra pou al ranmase nan lari, men depi y ap peye w ou dwe fè l. Ou ka ale aletranje ou jwenn se twalèt pou w ap netwaye, pa respè men ou dwe fè l. Paske si lakay nou te bon, an dotre tèm nou pa t ap vin aletranje. Mwen menm gade m byen pou n wè mesye. Sa e ti nèg andeyò a. Mwen menm se andeyò m ap viv, men m pa gen pwoblèm a lavi a. Sof ke m chache abitye m, sof ke m chache konprann lavi a. Konprann? Ou ta di espas sa pa aletranje, anben espas sa se aletranje l ye. Sa se manje m sot bay bèf yo la. Konprann? Pita la m ap vin la pou m al ba yo dlo. W ap gade yo la. Ou ka kontwole la pou wè, w ap jwenn plis ke 200 bèf. Sa vle di ou gen tout teren sa sou kont ou nèt. Mezi sa w ap gade a nèt se bèf nèt, se nouriti nèt ki ladann n ap bay bèf yo. Donk ou menm ki vin aletranje m ap di w, ou dwe gen yon objektif, ou dwe gen yon vizyon, ou dwe genyen yon ide. An yon ide pou avanse, yon ide pou fè pwogrè, yon ide pou reyisi. Donk reyisit ou li pa depann de frè w, li pa depann de sè w, li pa depann de pèsòn. Donk reyisit ou depann de objektif ke w gen nan tèt ou a. Reyisit ou li depann de ide ke w genyen pou fè pwogrè a. Zanmi Ayiti m yo, wè, sa vle di mezi bèf sa yo n ap gade a nèt la, se sou kontwòl mwen yo ye. An se sou kontwòl mwen yo ye. Sa vle di se mwen ki responsab yo. An ka vann ladan yo, anyen p ap pase. Men nou menm mesye fò nou gen objektif nou. Pandan m ap di nou sa yo, se mwen ki responsab yo a, w ap jwenn la tou m gon de twa m lage anndan tou, m achte yon de twa m lage anndan. Imajine w lè yo fè pitit, m ap fè kòb tou. Se sèl manje nou pou t ba yo, voye dlo ba yo epi gen kontwòl yo. Ou wè yo la men yo. Yo byen kontan la, yo wè mèt yo k ap fè ti videyo pou yo. Ebyen mesye se objektif pou nou genyen nan lavi a. Se pa kouri vwayaje, ou tande nèg a kouri vit vin Chili, nèg a kouri vit desann Ayiti. Anben lè w desann Ayiti an la, ou pral fè yon lòt travay. Lè w t al Brezil ou kouri desann Ayiti an la, ou gon lòt travay ou pral fè. Non, ti travay ke w jwenn pou fè a se fè l, rete ladan l. Chache fè ti ekonomi, pa gaspiye. Pa gaspiye lajan an nan fanm. Pa wè fanm nan gen gwo mouda w ap vin vide kòb ba li. Non, se pa sa ki objektif la. Men objektif la se ide ke w gen nan tèt ou a. Objektif la se rèv ke w genyen pou avanse a. Objektif la se detèminasyon ke w genyen an. Paske pa gen so metye nan lavi, menm lè w t ap vann soupèlotyo, ou kapab rive. Menm lè w t ap vann be, menm lè w t ap vann soupèlotyo, ou ka rive. Menm lè w te fè yon ti negosyo, menm lè l piti, ebyen ou ka rive nan ti soupèlotyo ke w ap vann nan. Men se objektif la ke w bezwen genyen. Wan se ide a ke w bezwen genyen. Ou wè ti bèf yo la, yo byen kontan paske yo wè m pot manje ba yo. Chak maten yo wè m. Men ou menm ki objektif ou, ki ide w, ou menm k al aletranje kouri desann Ayiti, kisa w pral fè? Demen w pral di konsa, prezidan pa t ofri w anyen. Demen w pral di konsa, dirijan pa t ofri w anyen. Ou pral di w se yon peyi, se yon bann magouyè, se yon bann blofè k ladan l. Pandansetan w te gen mwayen posiblite pou w reyisi. Pandansetan w te gen mwayen posiblite pou w rive nan lavi a. Ebyen m vin di w, objektif lan se sa ke w bezwen genyen pou w rive. Se detèminasyon an, se volonte ke w genyen an. Pa vin, pa kouri vit al aletranje, ou kouri vit desann Ayiti, monchè aletranje pa gen travay, pa gen travay. Epi chak jou nèg la leve l kouche. Li kouche li pa janm, li pa janm pran lari an non pou l al chache travay. Li kouche. Li pap janm al vann soupèlotyo non, li kouche. Li pap janm al keyi sitwon non, li kouche. Li pap janm al keyi zaboka non, li kouche. Epi l ap tann youn ki te rete nan fredi a pou voye kòb ba li. Non, se pa sa ki objektif la. Objektif la se ide ke w genyen an. Objektif la se detèminasyon ke w genyen an. Objektif la se rèv ke w genyen pou rive a. Il n'y a point de sot métier. Bon, kite mele m yon moun ap pale m mal. Kite mele m yo te fè foto m voye Ayiti, di monchè, men ki travay entèl ap fè. Non! Se kòb m ap fè. Yo rele sa Chili plata. Plata. Hay plata, hay trabajo. Si no hay plata, no hay trabajo. Fò w peye bil, fò w manje, fò w bwè. Chak jou w ap di, oh, gade fredi, m ap soti, m p ap pran lari a. Vin pran pòz zuzu nou nan peyi moun yo. Pran pòz zizi nou nan peyi moun yo, pran pòz blòdè nou, met pantalon nou sou tèt bounda nou. Lè n t Ayiti nou pa t ap leve lou, nou pa t ap leve lejè. Yon frè nou gen Kanada, yon frè nou genyen Kanada, yon frè nou genyen nan lòt peyi, voye ti kòb ba nou pou ede nou, epi nou menm nou vin nan aletranje, se pòz bwòdè nou n ap vin pran. Ebyen m vin di nou, travay pou n travay. Se te zanmi nou, frè nou, ki voye bèl ti konsèy sa pou nou. Mwen renmen nou anpil, m apresye nou anpil. I love you.